Annie ak Kadilak, pou listwa e pou laverite. Kisa k gen ant ou menm ak Kadilak? Èske te gen yon kèlkonk relasyon? Si wi, sa bagay lan ye? Tou pwofite di moun yo sa bagay Kadilak la. Laissez les morts ensevelir les morts. 꼭 안아주시고 등까지 두드려주시는 게 아니겠어요? 아버지 원순이! 야! 야! Konsa sèlman w ka reponn. Men ou di l desann sou pye bwa a, èske se avè l w ap pale? Nixon, kite moun nan wouri wouri l. Ane. Apiyo sou mwen se nouvèl kolaborasyon w gen avèk Roody, l ap mache trè byen, kòman feedback yo ye? Ah! Kòman sa rive sou ou? Se mizik la wi. Se mizik moman an. Tout moun se ap, m di w menm Loulou ap chante men Loulou pa di apiyo non, Loulou konprann, Loulou konprann lavi vit. Li di pa piyo sou mwen. Pa piyo sou mwen. E ou konprann langaj la? Wi, m konprann, wi, wi, wi. Apiye m se youn nan mizik ke m panse Roody te ban m chans. Mwen santi m vrèman onore paske Roody se yon moun ke m ap gade depi an 2008. Mwen wè tout pakou Roody. Se yon moun mwen gen anpil respè pou pakou li kòm atis e li travay di anpil pou l rive la jodi a. M santi m onore pou m travay avèk Roody. E lè l te pran m, li konn poukisa l te pran m paske se tenb vokal sa l t ap chèche, se pasyon sa l t ap chèche, se fanm sa l t ap chèche, tout l'histoire que j'ai derrière moi. Paske y a pas que ma voix, ma voix est venue avec mon expérience. Vwa m, lè w tande vwa m sou yon mizik, ou pa vin tande yon moun ki just ap chante. Chak mizik, yo gen ton yo, yo gen level yo, yo gen pasyon pou mete ladan yo, epi yo gen des histoires cachées derrière la voix. E l'histoire que j'ai dû raconter sur la chanson, m panse ke se, m pa panse non, m konnen ke se sa Roody t ap chèche menm, e j'en suis très fière. M santi m fyè anpil. Ou si ke w delivre, e tout moun ki fanatik Zile, ki fanatik Annie, dwe fyè de kolaborasyon sa. Tout moun ki fanatik mizik, tout moun ki konn mizik dwe fyè de kolaborasyon sa. E si yon moun pa fyè oubyen l pa renmen l? Li pa konn mizik, ann ale.